Salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Mande w si w potko renmen paj la al fè sa. E envite yon zanmi al renmen paj la. Bon, lè n ap gade sa k ap pase nan peyi nou, n ap gade pastè yo, nou responsab paske nou menm etanke pastè, paske si otorite yo ki la, yo di nou oblije fèmen legliz an atandan. Paske ou mèt te lakay ou depi w priye Bondye, ke Bondye ap tande w. Paske an nou sispann pale moun yo de mirak. An nou sispann pale moun yo de lafwa. Paske sa k ap pase la, si nou ka fè mirak, e se ann fè mirak nan peyi sa. Moutre m 15 moun sa yo t gen kole kowonaviris lan sou yo a. Moutre m nou geri yo, ok, lè sa a leta ap di a ok nou fè l paske menm labib ki labib li di w dwe obeyi avèk otorite yo. Paske si nou pa obeyi avèk otorite yo m twouve sa son dezòd li ye. Paske 15 moun enfekte nan yon peyi e nou pa janm sispann reyini pa foul paske legliz yo se nou k fè plis dezòd, se nou k fè plis dezòd nan peyi a paske bagay sa fò nou sispann li paske si leta mande pou nou fèmen nou oblije kanpe paske nou pa ka ap mete presyon se nou menm ki plis fache paske yo deja wè se biznis n ap fè paske nou p ap priye Bondye vre se yon seri de nèg ki la ki ap ofri mirak. Paske pèp ayisyen an vin pa kwè nan edikasyon ankò, yo pa kwè nan travay ankò, yo plis kwè, y ap plis, yo tout se mirak y ap chèche. Paske ki pèp k ap devlope si edikasyon l pa bon? Ki pèp k ap devlope si l kwè sèlman nan mirak? Li pa kwè nan, yo, legliz yo vin fè moun yo pa kwè nan edikasyon ankò. Paske menm konpoze moun nan pral konpoze nan bakaloreya, e mirak li toujou ap chèche. Paske sa yo, leta, ou dwe pran responsablite w etanke leta. Ou dwe pran responsablite w etanke leta. Ou dwe panse sou edikasyon an tou. Paske tout dezòd k ap fèt yo, se legliz k ap fè yo. Men nou menm, e pou nou kale zye nou tou, pou nou wè se legliz ki enpeche peyi a mache tou. Paske gon seri de bagay k ap pase. Si leta rete konsa, si w rete konsa, paske n ap gade peyi a ap fini. E nou gen yon peyi menm jan ak tout peyi. Tout lòt peyi kote yo pase lòd pou tout bagay fèmen, yo fèmen, men w ap gade bò isi a, e kèk travay, pa egzanp, ki jwenn otorizasyon ki pou fonksyone, yo fonksyone. Men apre sa, tout bagay fèmen, se famasi ki ouvri, makèt ki ouvri, epi lopital yo k ouvri. Paske viris la, se, yo di w evite foul. Ou dwe evite foul. Paske si nou fè 2, 3 semèn nou pa fè jèn, m pa panse l yon pwoblèm. Nou pa k ap chèche ofri pèp la mirak, fè l pot lajan ban nou epi sitiyasyon l pa janm chanje, yo toujou nan mizè, figi moun yo toujou make dezespere. E sa se yon dezòd li ye paske leta avèk fòm de kase kou sa yo fò leta panse pou arete yon seri de nèg k ap fè dezòd nan peyi a. Ou byen konn kiyès li ye deja, se Francès Emergé di Nèg Melon an. Al renmen paj la e al abòne nou avèk chanèl YouTube la. Klike sou link lan.